Antouka, tèt chaje. Fè kòmsi ou pa nan bay yo. Antouka, sa gentan pase, an pa jije tifi a. Mwen ta renmen wè lè y ap bay Dara yon bat chat mwen menm. Pou m wè l. E pou m wè l. Kòmsi, pou m gon fil ki mare nan tèt zòtèy mwen frè m, pou l pase anba pantalon m, epi tou mare nan tèt bwa m. Jan w ap pale a w pa fè l avè m. E pa sa m di, men pou le moman non. Sûrement renmen w pa renmen. Sa vle di, gon pakèt koze nan kesyon fantasm lan. Bon, ka eseye. An nou gason mesye, nou pa wè ki deba pou nou fè se bagay fantasm. Non. E pa madanm mwen ye. Wi, se madanm ou, men gen bagay m pap ka antre ansanm avè w avè l. Kòman sa? Ki mal ki gen nan sa? Bon, lòt semèn nan lè m mande w dan krab, ou a kouri menm. Ou di m pou m dòm avè w. Wi, wi, nou pral chanje nou toutalè pou nou benyen, bagay sa yo. Humm. Ah. Sa etonan. Se pa ri pou ri, èske sa etonan? M pa di sa, men kòmsi m santi w etranj. Ou di m pou m dòm avè w. Wi, wi, nou pral chanje nou toutalè pou nou benyen, bagay sa yo. Humm. Ah. Tout sa, ki kaka manzè ap fè m la? Oh! Ki jan de rèv sa yo? Oh! Anben Rebecca gèlè nan fanm. Rebecca gèlè ap fantasme sou nonm. En en, fò m veye Rebecca. Tèt mwen klè wi, fò m veye Rebecca. Oh! M sezi wi. Non men, kòman tout moun yo ye menm? Monchè, tout moun anfòm menn, tout moun anfòm. Monchè, sa fè lontan m pa pase nan kay la, m pa pase tcheke w, men e pa fòt mwen menn, aktivite tèlman anpil nan menm baz. Yo, E lè m wè m pa janm wè w menm. Ti flè sa m ap gad la papa, nòmal li menm. Banm kèk nonm met lakay la baz, m plante lakay la menm. Monchè. Ti poul sa yo tou. Yo, m pa konprann ou menm non menn. Ala di lè nèg ay nèg andeyò li al renmen bagay sa yo. Renmen yo tout bon wi. Yo, wè nan lavi menm, gen bagay ou pa oblije se kay moun pou ap wè yo menm. Tout sa ki enpòtan yo, m toujou bat pou m fè yon fason pou m gen yo lakay mwen. Enpòtan, enpòtan. Tankou imajine w bèl ti flè, ti poul ou tande k ap rele yo menm. Bon, poul sa fèk fè 6 pitit. Ou konn sa m di w? Ah, m gen lontan m pa pran kokoye, m ta tou fè w monte pran l la mwen, papa. Monchè, nèg ki te konn moute kokoye a pou mwen menm, se kilè pa la menm. Depi semèn pase m te bezwen bwè youn. M tcheke misye m pa gen. An pasan menn e. Kòman madanm ou ye menn? Yow. M gen lontan m pa kwaze l, m vin la tou m pa wè l. Tout moun anfòm menn. Mwen se yon anbrayaj menn. E wi? Wi. Enpòtan. Yow, e lè m wè m pa janm wè w menn, m di jodi an kanmenm fò m rele w menn pou nou fè ti pale menn pase sa fè lontan. Men ann pale non menn. Yow, kijan madanm ou ye menn? Ki kote w fè rankontre avèk fi sa menm menn? M pa janm jwenn chans pou m mande w sa non. Monchè, ou wè sa k te fè m rankontre a fi sa, li tou avè m. Sa k pase menm? Men djaz la. Kanon. Sa vle di, se pandan m te chita m ap pale a yon patnè m ki rele Silvio. Epi, n ap pale, n ap dyaloge, n ap pale de foto pandan m sot achte yon lens kamera. Epi. M wè moun rele m nan telefòn. Bro, m pa nan lojik menn yo, mennaj mwen pral nan fè photoshoot nan men m pa nan bagay sa bro. Ann kite sa frè m. Yo, men telefòn ou ap sone baz. Pa manti non men, m pa konn moun sa non. Alo. Alo, bonsoir. Bonsoir wi. Kiyès sa? Wi, se Rebecca. Rebecca. M pa wè kiyès non. Ou pap wè kiyès non, se florès la ke m te wè. Kote w di w te jwenn nimewo m? Ah ok, m wè sa w di a, m wè kisa. Ah wi, m te fèk lage flyer sa vrèman, ou te jwenn li. N ap bezwen m pou foto? Kilè? Men se yon gwoup medam, epi lè m rive menn, m wè fanm nan pi bèl, pi anfòm menn nan mitan medam yo menn. Bon, m vrèman eskize m pou reta a paske m te pran ti blokis. Anfèt, nan nou 3, kiyès ki te sa, kiyès ki t ap pase? Avè m, wi. Donk, san n pa pèdi tan, ki bò n ap fè l la? Paske la vrèman bèl, se sa k fè la m te ba nou randevou, men ki bò n ap fè l la? M panse w te ka chwazi yon bèl ti espas pou nou. Bon, la tout kote la, pou mwen, tout espas ki la bèl. An pasan, nou bèl wi la. Mèsi. San n pa pèdi tan, ann fè sa paske m santi m chita la lontan. Fè yon ti souri, fè souri a parèt pi reyèl, konprann? Foto a ka pi bèl. Ya, li bon konsa. Yon ti mete w pi rilaks, ou konprann? Ou ka pran men sa, kòmsi ou mete l nan estoma w, ou konprann sa m di w lan? Mete w pi rilaks, ya, ou konprann? Ou postè nan djaz la, wè sa m di w? Yon ti kage, ou wè sa m di w? Ok, wè la w ok nèt la. Waw ou vrèman nice wi. Yo, banm di w man, ou pap chanje man. Yo, mwen kounya mesye avèl m gen nenpòt 2 zan la baz, se avèl map fonksyone frèm. Yo, an pasan man, m marye avèl tout bagay. An pasan man, map di w sa, e pa di konsa m rantre nan relasyon man. Yo, madanm ou bèl li anfòm man, e se yon moun ou ta sipoze kenbe man pou lavi. Nòmalman monchè, m pa tap marye rapid konsa, 2 zan depi m rekonèt yon moun m gentan marye avèl monchè. Ah. M pa konprann jan wikenn sa tonbe nan menm la non men. Kisa m ta pi fè? Yo, m ta rele de twa patnè. Yo, damn. Yo, baby. Baby. M pap kache w tou men li se yon moun ki trè respekte moun tou. E ki gen yon fason lakay li pèsòn lòt fanm pa gen menm. Ya, li gen kalite sa yo. Eskize m pou ekspresyon an. Ou te konn moun mwen konnen deja. Ok, jis padone m pou sa. Ou ka fè m kado kèk kesyon menm silvouplè? Jis avanse epi m ap di w li, m pa bezwen kòmsi pran gran eka sa pou m di w li chè. Ok, m ap avanse. Men mwen. Pou kòmanse, m ap felisite w pou bote w. Mèsi. Paske so mwen ou epate m vrèman. Tèt chaj. Si sa pap deranje w, èske ou ka so di m kòman kòman w rele silvouplè? Madanm ou vrèman bèl menn, jere sa. Alèz frè m. Yo se pa patnè m ou te ye ou tap felisite m konsa m tap fache papa. Non, banm di w. Kòm se zanmi m ou ye ou konprann. Gen yon bagay ki trè senp. Si m patnè w m pa ka di w sa, konnen m pa patnè w. Prensip, m dakò. Se lè tankou pa egzanp, m gen dwa pale avèk de twa lòt nèg, m ap di yo, ou konnen, madanm Sony bèl anpil, bagay sa yo. Kounye a la, si w tande sa, m ap di l, w ap di, a yo, nèg m di sa avèk yon lòt entansyon. Men si m pa depann sou sa. M ap plede sone la menn, gen dwa se yon kliyan k ap tcheke m menn. Anben frè m, ale non. Ban m rive nan estidyo a menn, monchè m te kontan wè w papa. Yo, mwen menm tou papa. Salye madanm ou mwen lè l antre. Pa gen danje frè m. Di l tout bagay, ok frè m. Ok frè. One love frè m. Yep, yep. Yo, m renmen sa men, misye kwè nan madanm li, madanm li kwè nan li menn. Bon, antouka m ap priye Bondye pou koup lan rete la menn. Ou kwè m ka ba w non m? Bon, ok. M te ka bay nenpòt moun non m. M rele Fania. Fania? Waw! Non an vrèman rive sou mwen. Mèsi bokou. Manman w oubyen papa w ki ba w non sa? Bon, m pa konnen non cheri, sof ke depi m fèt, m jwenn mwen a non sa. E m konnen m gen konesans alò. Bon. Fon ti pale cho paske m on ti jan prese. Ok, m gon moun k ap tann. Men se pa fòt mwen chè. M pa vle kòmsi al kouri sou sa m pral di w la pou konprann li mal. Enben pale! M ka konprann li, m ap konprann li, m pa ka konprann li tou, m ap jis mete w nan limit ou. Ah bon? Kòm ou yon ti jan prese, èske sa p ap pwoblèm pou w te ka jis fè m kado kowòdone w? Petèt nou ta pale plis lè w gen tan. Non, m p ap kapab. Osi rapid konsa? Non, m p ap kapab. Paske al ba w nimewo telefòn mwen la, ou pral kòmanse rele m maten, midi, swa. Siman se sou koze w ye la. E mwen menm, èske w pa wè mwen avè w nou pa konpatib? Jiskaprezan ou ka toujou di sa, men o fon. Talè, talè. Ban m montre w yon bagay. Regarde. Gade wotè yon fanm tankou m, èske w wè nou konpatib? Ou wè nou ale? Baby, nan lanmou pa gen sa non. Nan lanmou pa gen sa, mwen menm li enpòtan pou mwen. Fò nèg la menm wotè avè m. Kounya kòman m pral mache avè w nan lari la? Ok, ok, m ka konprann, ou ka konprann, ou di sa, men mwen menm m pa konn mache a pye. Dayè ou wè machin mwen la, tout bagay. Ou te mèt te gen avyon cheri. Gon lè kanmenm se sou tè a pou n depoze pye nou. Yo baby. Tout sa w fè w fè l nan avyon. Èske se otè a kòmsi ki pral kòmsi. Tande, si m pral gon fèt, si m gon fèt la, m pral ansanm avè w e sou machin nan n ap antre nan fèt la, n ap fè tout tan n chita nan fèt la, nan machin nan. Baby men sa w bezwen konnen, m gen lajan, m gen machin, yo moun pa pral etènize sou otè a menm. Ou menm men kisa w bezwen konnen? Ou bezwen konnen pou chèche nimewo pye w, ok, pou chèche fanm ki al avè w. Afè w vin di w gen machin, ou gen kay, ou pa gen bèf andeyò tou, konbyen kabrit ou gen? Ban m di w yon grenn pawòl cheri. Èske rele m rele w la se pou n fè kont oudimwens pou n joure m oubyen se pou nou just pale kòmsi de mwen menm sa ke m resanti an m vle jis pataje l avè w? Èske e pou sa m rele w? Yo toujou di, lè yon moun rele w, si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba ou. Mwen m panse w gen ou jis wè m ap mache, ou gen dwa wè m kòmsi m se yon moun ki sanble nan nesesite, epi w lage yon 5000 goud, yon 10 000 goud nan men m, apresa w voye m ale, kounye a e sou koze w ye. Baby, ban m di w, Dayè, m pa renmen kanpe bò lari, vi avèk kòmsi wè jan kòmsi gon lòt machin k ap fè bri la. M pa vle kòmsi pou n al twò lwen. M panse kanpe w, jan m wè w kanpe a, m panse kanpe w kanpe pou w fè don wi. Kòmsi w ka chwazi yon 5 moun, ou fè kado yon 5000 goud, ou konprann, m te mal konprann bay yo. Sa pa t pwoblèm, mwen m just kanpe pou m ofri kè m, m pa kanpe pou m ofri moun kòb chè. Cheri, kè a pa ka itil mwen tande bebe, epi wotè a tou lè la pwoblèm nan plis rèd pou mwen. M ale bebe. Awoo! Kèt! Vye limena a 3 pye, kounya lè w jwenn nèg k ap ba w machin, k ap ba w kòb, w ap vin pran pòz ou pa salòp e wotè w ap chache, pa chache lajan sa k ap itil ou, moun sal. Sa w konnen k pase m avan? Sa k pase? Pandan m poze m menn bò lakay la, anlè a. Ou nan baz sa vre? Gade m wè yon ti fanm pull up sou mwen. Sa w konn manzè vin di m? Ah, ou resi jwenn yon fanm? Ah! Sa w konn manzè vin di m? Oh, li vin pot ban m kraze pou m ba l lajan. Sa w konnen m di manzè? M di manzè, yo pa di w lòm la pou nan zòn nan? Manzè sezi, ah manzè tchipe m la li. Kèt mesye telefòn nan pede sone. Bea pa janm vle pran telefòn nan non. Sa gen la yon senp ti bagay, yon senp ti bagay. Al, gad yon koze. Se yon tep ki pran telefòn nan m gentan di alo, tèlman m anvi tande vwa l. Ban m di w yon grenn bagay, ou wè se mwen frè m. Bagay sa ou pa viv non frè m. E vre? Anben n ap tann ou, sa k gen? Oh, sa k gen la ti mesye? Oh, anfòm wi. Konsa menm manman. Anfòm manman. Sa k pase? Sa k gen la ti mesye? Bon. Avanse kò nou ban m chita. Mennaj mwen wi. E vre? Oh oh! Kiyès? Sa di an? Se mennaj mwen wi cheri. Mennaj ou? Kòman sa? Kòman? Ki mòd de bagay w ap di la? Gade yon zen. E pa tout moun. Pa di menm sa w wè la non. Kòman nou se mwen la? Men ni, a pa li. Men ni. Mwen menm ki te di w nou renmen? Ah, m soulaje. Kòkòt, e pa dat m ap sone telefòn ou la non cheri. Bon poukisa w ap rele m pa pran apèl la ou still kontinye ap rele m? Kote m te di w la, se la m ap tann ou. Sa w genyen? M anvi wè w. Silvouplè. Ok, m ap vini. Dakò kòkòt. Ok. Ah. Kòman se ou te di mwen? E kòb mwen ap pede manje a? Wè li? Chak jou. Gade w tenten. M mande w kòb? Kòman se mande m kòb la cheri? Èske m konn mande w lajan? Sa manzè ap di m la menm? Manzè pran kòb mwen chak vire tounen pase kote m ap ba w kòb pou nou la. Nini, ou wè sa m konn ap di w la? Ou pa ka ban m kòb men. Ou wè sa m konn ap di w la? Lè m ap pale w, m di w frè m, lage w nan ti laponyèt ou pa vle tande m. Èske w wè li kounya? Se pa vre m ap di w fanm mwen ap pele m ap pele m. Pral fè moun mouri. Pral fè moun mouri. Bon, m te janm di w m renmen w. A di e konsa, e konsa m pran kòb nan men moun. E pa kòlòn mwen ye? Ki kòlòn w ap pale m la? M konn kòlòn a fanm devan lajan m. Sa m ap di m la menm? M gen randevou avè w, m gen randevou avè w menn. Yon fouchèt tande monchè, ou son fòk pou m te vin nan randevou lan. Kòman? Ou zanmi m chwazi vini, m chwazi pa vini. E lajan m nan men w la, sa w fè avè l? Ki lajan l ye la? Yo, ou menm poze w tande frè, avèk laponyèt ou a. Nou p ap manje kòb mwen menm nou menm. An ba w. E, m pa t mande w lajan, m pa t mande w yon goud non frè. Baz, w ap vomi kòb mwen ban mwen. M ap vomi kòb ou ba w. E monte w la. Men ni, a pa li papa. Yo pa pale avè w, san m gentan gate la zanmi, pa pale avè m tande chou. Yo, wè li, lè m ap di w, wè de grimèl sa yo, ban m di w yon bagay, èske de grimèl sa yo ka manje kòb ou? Jamè monchè. Yo, piga ou mwen sa wè la. Mwen menm? Ah, men misye, antouka frè m, yo, wè, ban m di w bagay, m prale. Si w pa swiv mwen frè m pou lage kò w nan lapwent la, sa yo menm. Mwen, m la jiska lemorid wi frè m. Sa vomi kòb mwen ban mwen baz. Sa e nan bouda w mwen menm lapwent mwen m konnen frè m. M lage pye m pa pa lapwent mwen m konnen. Shit mesye. Gade manzè fè m wont la mesye. Se gen rezon al lapwent la mesye. Men mwen, sa w gen rann mwen sans w ap pede rele m nan? Poukisa tout kòlè sa yo cheri? Ou vini, ou pa bon egou. Oh, kijan w kanpe la menm? M pale w. Pale vit, poukisa w di m poukisa w rele m nan? Ou rann mwen sans w ap pede rele m depi maten. M anvi wè w, m anvi tande vwa w. Men mwen, m pa t pale avè w deja? Fon ti kalme cheri. An pasan, Se tankou ti tan ou fè w fache avè m nan, e kòmsi m wè w pi bèl. M wè kout peny lan chanje. Hein, kòman? Èske m pa t pale avè w deja chou? M te pale avè w avè de yon bagay, m te di si w pa fè l se paske w pa renmen m. M te kanpe dan. Kounye a m pran pozisyon pa m. M di w, sa pa ka gache lanmou nou cheri. Gen bagay ki pi enpòtan ke sa kòkòt. Gen bagay ki pi enpòtan ke sa. Ou ka eseye konprann mwen, se pa renmen m pa renmen w cheri. Salut. Ou ka konprann mwen tou. Gen kèk bagay ke m vize ki pou reyalize vi nou, m twouve ke yo primòdyal. Ou ka konprann mwen. Sa m te mande a ka gache avni nou? Ban m di w, sa t ap parèt lèd si youn nan zanmi w yo ta di, ou pa ak Chouby ankò, poukisa? Wi? Èske ou t ap gen kè sa a, kè imen sa a pou w ta di yo se jis yon pòz ou te mande l epi li pa dakò fè l pou ou? Men sa k kraze yon relasyon. Ke nou pran dèzane pou nou kapab rann relasyon sa djanm. E pou senp sa kapab gache yon relasyon. Zanmi yo konn tout sa k bon. Non, cheri ou ka konprann mwen, ou ka konprann mwen. M plis fokis sou edikasyon, cheri, m plis fokis sou travay pou n ka reyalize vi nou cheri. Gen bagay ki pi enpòtan. Ou pa ta renmen wè mari w k ap travay nan yon gran enstitisyon ki gen lajan? M ta renmen mari m tou ap satisfè m. Se sa m vle tou. Wi, m konprann. M ap fè le maximum d'effort pou m kapab satisfè w cheri. Konprann mari w. Ok. Ah, ban m yon ti kalen, yon ti kalen. Yon ti kalen, ah. M kontan wè w cheri. M kontan anpil. M pase deyò la epi m rive kot medam yo wi. Kot medam yo? Wi, m gen lontan m pa wè yo. Oh, ou ta rele m ou di men kot medam yo m ta prale. Sa pou m rele w tou Vanessa? Non, e pa kòmsi anyen dwòl non. Paske medam yo pa la, e sa k fè m di w pou te rele m. Oh oh. Ebyen, n ap tou al lakay ou an, medam yo pa la. Ah, men m panse m al pase. Pandansetan, m te gon bagay pou m te pale ansanm avè w. Sa fè kèk tan m bliye bagay sa sot nan tèt mwen, men m te gen bagay sa pou m te pale avè w. E pa kòmsi la, chak lè n ap pale de fè bagay, ou toujou ap pran pòz timoun de byen w, timoun de fanmi w. Poutan, lè w ap fè bagay ansanm avèk Master Dji, lè l ap ba w bat chat, ou nan pran dan kab nan men Master Dji tou. Oh. Kote w jwenn a bagay sa w di a Vanessa? Kòman kote m jwenn a sa m di an? Non, non, wè la, nou resi depase lè bòn. E paske w konn ap pran ti fi fidèl matmwazèl Grantou. E sa Oh, a, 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 Vanessa, eh, kite m pale avè w kounya.